pa konprann sa k ap pase non menm. Depi lè m vini an, m ap eseye rele manzè, m pa ka gen kontwòl manzè non. M pa dakò pou telefòn li ta, m pa dakò pou telefòn li ta dichaj pou tout, fè tout tan sa. Ou kwè manzè ta kwense m pou l al met yon lòt moun? Yo di w depi w pa wè a je w toujou ap doute men. E poutèt sa m pa ka, m pa fin kwè nan dout la men. Li pa janm rele m non. Li pa janm rele m si, oh, ou ta, on lè li ta di, li ta, dwèt li ta chape sou nimewo m nan. Li ta wè, li ta ban m yon apèl manke. On jou. Li pa janm rele m non. Pa janm rele m. Kouzen pa m, sa k gen la kouzen? Oh, sa k gen la kouzen pa m? Chita non, ki mi akoutche ki m la apa? E mwen ap vire ak ti tèt vès. Chita non men. Bon kouzen, m gon bòn nouvèl pou ou. Konsa l ka yon movè tou. Ah, monchè, m nan pwoblèm ye la, m pa prè m resevwa nouvèl. Wè, on sèl nouvèl pou m ta asireman resevwa nan bouch ou la, on sèl nouvèl ki nan tèt mwen la, Sèl li m ta m ta panse ki ta nan bouch ou sèlman, ki ta ou fè m tande w nan sa w pral di a. Apre sa, pa gen okenn nouvèl ki ka enterese m la menm. Madanm ou m wè k ap tchipa yon lòt nèg. Sa w di la? Jan m di w la kouzen. Ou wè madanm mwen ap byen pase yon nèg, pa vre? An, m te di m t ap kenbe l. Mèsi, e, mèsi anpil kouzen pa m. A, ou wè l ap byen pase yon nèg? M pral rele l kounya la menm. Depi, wè depi lè m vini an m ap rele l. M ap rele l, m pa ka tande l. Sa vle di ou wè l ap byen pase yon nèg. An, m te di m t ap kenbe l. M te di m t ap kenbe l wi. Ou wè l ap byen pase yon nèg, pa vre kouzen? Ou wè l ap byen pase yon nèg. Ki, nan ki, nan ki nivo ou wè l avèk nèg la? Ou wè telefòn nan ap sone, l pa pran non. E, gade, gade manman Makrena, ban m di w. Anhan, wi. Anhan, yo, yè, yè yo di m yo wè w ap byen pase yon nèg, pa vre? Ay, m fè tout tan sa m ap rele w, m pa ka gen kontwòl ou. Ou met telefòn ou sou mòd avyon, sa vle di depi m ap rele w, m pa ka, m pa ka jwenn ou. Eh, ou pa bezwen di m kiyès ki di m sa. Gon kouzen m ki apèn vin kote m la, li di m li kwaze yon nèg, li wè. Pa yè swa kouzen. Yè swa li wè yon nèg ap byen pase. Enhen, e sa kouzen m nan di. E ban m di w, wè, apre de jodi a, m ap tou di w sa. Wè, apre de jodi a, bliye m, efase m nan vi w, tande. Efase m nan vi w, m pa nan vi w ankò. Ay, gade, gade manzè panse m ap jwe. M ap tou bloke w depi jodi a, wi. M pa nan tenten a manzè menn. Ah, ap fè. Mèsi, mèsi anpil tande kouzen. M tou bloke manzè menn. M pral voye l sou lis nwa. M fin a moun konsa apa. Sa w fè la kouzen? Ou pa rele fi a w bloke l kouzen? Kòman sa? E pa m rele fi a m bloke l. Sa w di m? Bon, ou genlè sou kouzen. Kouzen m pa wè w. Ban m di w, ou wè m? Ou wè m kouzen? Bon kounya ou apèn vin la ou di m konsa ou wè madanm an ap twonpe yon nèg kounya ou di konsa apa m bloke fi a. M pa wè w kouzen. Men depi moun ap kwense m, depi moun ap kwense m pa, m pa, m pa, m pa. M vin bò kote w m di w m fè yon rèv. An? Epi w rele fi a w bloke l fi a. Sa di la? A vle di, an rèv ou fè, rèv ou fè, epi ou fè, ou fè. Pou m ka jwe yon boul kouzen, m fè yon rèv, m vin bò kote w pou w ka ban m yon ti kòb m ka jwe yon boul. An? Rèv ou fè la? Epi rèv ou fè, ou fè m rele madanm mwen, ou fè m bloke l? Kouzen, ou fè m deside. Non, an rèv ou fè la? Ou fè m deside. A monchè men ou se men, ou mèt ale monchè, ou mèt ale, oh. Ou fè m deside w kouzen. Mwen de. Kèt. Danje ou Brezil.